Mesye, sa m ta di nou, wè lè nou pran yon fi, nou pa ka ret avè l, kite l. Gen sa k bezwen, gen sa k poko jwenn. Si w gade pou wè nan yon forè, nan yon wout ou pran, ou gade ou pran yon dam konsa ou kite l nan raje a, epi w ap pibliye l, di ke l mouri, epi manti ke l pa mouri. Gade blan yo k ap ba l sèvis la. Avèk gen lòt Ayisyen k ajouda l. Gen bagay pou nou pa fè mesye, nan yon forè konsa mesye. Mesye rele apre kò nou mesye. Lè nou pran yon moun nou pa kapab avè l se kite l. Ou konprann? Se kite l. Gade dam nan kounye a la pye l anfle, epi l gen 5 mwa ansent, li pa ka mache, li dòmi la pou kò l epi ou menm ou pran wout la w ale. Ou kite l. Li pa bon konsa. Ou konprann? Li pa bon konsa mesye. Pa aji konsa. Ok. Ah bon, kòm m pa pale nèg ki kote non, men bon, m panse e nèg Okap yo di m ki fè sa, m pa konnen. Gon sòlda ki di m e nèg Okap wi. M pa t ap di sa non, men yon sòlda ki di m e nèg Okap. Madanm, kòman misye rele ankò? Jinal? Rejinal nèg Okap. Monchè, gen bagay ou fè nèg. Bondye ap pini w wi papa. Reginald nèg Okap. Gen bagay ou fè Bondye ap pini w frè. Wap fè yo pale nèg Okap mal wi nèg. Ou konprann? Malgre mwen m pa nèg Okap, men ou ka fè pale nèg Okap mal pa rapòt de ou menm. Pa fè sa ankò nèg, li pa bon menn. Ou gen kalite yon fanm konsa nan men w, epi w pran l konsa ou fè sa li pa bon menn. Anben oke, ya. Se nan forè rak la nou ye la, nap lite. Se yon konba ret yon konba. Dakò menn?